Coucou, bonjou, bonswa, mwen gen lontan mwen pa ba nou yon ti diri avèk pwa vèt. Jodi la mwen deside pou m fè yon ti diri a pwa vèt, sòs zèl poul avèk petèt yon ti ji natirèl, ou pa janm konn yon ti ji grenadye, jan w ap swiv la. An nou gade kijan sa pral soti avèk mwen, paske mwen pral fè yon ti diri nwa, ok, pa vèt, nwa. Ok timoun, mwen pral ajoute yon ti epis ladan li, jan w ap swiv la. Paske epis la m toujou bezwen pou l byen kwit depi atè, konsa. Ou konnen pwa sa yo, se yon pwa pwoblèm, paske pwa sa, li difisil pou l byen kraze jan pou l ta kraze a. Poutèt sa mwen rayi sèvi avè l. Yes, m konnen nou pral di yo tout lwil sa nan pwa a, sa k fè mwen te mete l, se paske mwen te bezwen ke pou li te bagaj. But se pa t anpil lwil li ye, se avèk dlo li vin melanje. W ap gade, wè li? Sa a pa lwil. Pwa a, se yon pwa ki te nan frizè, ok? Mezanmi, sispann jije m, se dlo li ye, ok? Apre sa, timoun, m ap mete ti andiyèt ladan li. Wi, m ap di andiyèt. Ti kribich, ok? Mwen te kite l byen mastibe nan yon ti asid tou piti, paske menm si w tande rayi chen di dan l blan, mwen menm, depi ti kwèdèk sa pa gen ti epis ladan l, m pa santi l gou, paske wè lè w kite l atè a konsa, li byen vin antre anndan l, li chita, li ba l yon ti gou asid anndan l, ou konprann? Paske lè l tonbe nan dlo lan, pa bliye, si l pa gen asid, l ap toujou rete santi kri, ok? Ou byen sizonnen li, epi w pase yon ti dlo cho sou li, epi w mete ti epis sou li, epi w fè yon ti kite l konsa, jan w wè m fè l la, ou konprann? Yeah. Ok, jan w ap swiv la, sonje m te di w se dlo l te ye, w ap wè jan l desann, pwa a vin bwè li, ok? Kounye a la nou pral oblije vide ke kribich lan ladan li pou nou ka bagaj li avè l. Ou konprann sa m ap di w la? Nou vide l tou konsa, li pa anpil kribich paske mwen p ap fè anpil diri. Se yon ti kal diri m ap fè. Ok. M pa konn konbyen kiyè pou m brase bagay sa. Kounye a la nou pral byen brase li. Ok. Yon ti diri ankò m ap fè l. Byen gwo. Trè petit. Sèl pou mò. M renmen lè grenn kribich yo gwo konsa. M pa konn sa k fè sa. Bon, depi w met dlo ladan l, li pral kòmanse fennen. N ap ajoute ti kokoye ladan li. Nutivor. N ap met yon ti Nutivor de coco leche ladan li. Sa se lwil kokoye a. Sa pa lèt kokoye non, se lwil li. Lwil kokoye a pi bon, li pi ke bon an sante ke lèt kokoye la. M pa konn si w konprann sa m vle di w la. Ok, sa se dlo lan, jan w ap swiv lan. M te di w se yon diri djondjond mwen ta fè. Nou wè m pa fè anpil diri, m pa met anpil dlo, m mete 2 ti kal dlo. Kribich la pa tèlman anpil, l ap naje kò l nan dlo lan, ok. Kounye a la, nou pral mete kokoye lan. Ok, nou pral mete kokoye lan, nou mete ti magi, nou mete tout les ingrédients. Epi lè fini, bo titi, gad yon ti dlo diri mwen met ou, de ouf la. Sa se lwil kokoye la, jan w ap swiv la, mete li nan dlo la. Ok, pou l byen kase kò l. Yon ti diri byen gou m ap fè la. La m di w gou a, pitit. Ou ka gentan sispèk l ap gou. Alò, se tati Janèt ki nan kwizin lan. Ok, so m toujou mete yon magi, yon kiyè nan bwat magi m nan. So kounye a n ap mete yon kiyè magi, m te gentan met ti sèl. Ok. Apre sa, n ap mete yon grenn magi kriyolito. M pa konn si w konprann sa m vle di w la. N ap mete yon ti magi kriyolito pat tomat la. Ou konprann? Li p ap ba l gou, but l ap ba l yon ti koulè. M pa ka fè diri la twò nwa, li vin yon ti koulè melanjwe, ti koulè chokola. Ou pa konprann? Apre sa, n ap mete yon ti pèsi bouyi ladan li. M konnen nou pral di, poukisa w mete sachè la mare ladan l? Ou te ka mete sesi, ou te ka mete se lòt bò. Mwen menm, m toujou mande nou kesyon sa. Anpil nan nou, manman nou te tèlman malerèz ann Ayiti, nou pa t konn kijan pou nou te fè. Ok? Se konsa manman w te konn mare l, lè w te konn al achte manje nan men machann manje, aleken, whatever, se konsa yo mare l a yon ti sachè, yo lage l ladan l. Se pa yon fil sak oubyen yon fil sèl. Bon, gen kote e fil sak menm yo pran yo mare l. Sispann vin anba videyo moun pou n ap vin di opinyon nou. Mwen, m ap fè kaka avè nou vre wi. M di nou non. Apre sa, timoun, sa se ti piman mwen pike avèk jiwòf, mwen mete l ladan l tou. Ok? So, imajinasyon, m pral annik kouvri l la konsa pitit. Apre sa, dlo a pral bouyi tiye tèt li. Se yon ti manje de ouf, m ap ba w avèk yon ti sòs zèl poul. Ok? Sa se zèl poul la lòt bò a. Mwen te mete l chode. Kounye a la, mwen pral vide li pou mwen ka friti bagaj mwen, pou mwen ka mete li nan sòs lan. Pou m fè yon ti sòs. An nou gade kijan sa pral soti. Koukouz, mwen menm ki ale pou m fè yon diri nwa. Nou ka wè jan dlo la te bouyi, pou diri a te, men, cheri, byen grennen. Yon ti diri chela melanje a diri nòmal. Nou ka wè jan m te fè ti diri, dlo diri m te byen nwa. Genlè grenn magi kwèdèk la m mete ladann nan, diri a annik rete diri a vin de koulè. Diri a vin on ti jan lan vin nwa, men an menm tan li vin wouj. Sa vle di m pa konprann sa mwen met la. Men antouka, done by mwen. Byen grennen, m wè lè m di diri m byen grennen. M wè kounye a nou di m o yo pa grennen vre. Gade, konsa nou ka fè zen avè m. Mezanmi, m gentan konnen nou pral jije m. Nou pral di konsa yon grenn pwa Leste, yon grenn pwa Pòtoprens. E pa fòt mwen. Diri sa se yon diri gonfle menm. Woy, kribich la kwèdèk. Men kribich la. Se yon diri ki just rete l gonfle. M mete 2 ti po diri pitit, men tout sa l remèt mwen. M sezi wi. Apre sa, sa se sòs lan, jan w ap swiv lan. Ok, m te mete bokou de zonyon, m te mete ti pèsi, m te mete ti piman ak jiwòf. Ok, zèl poul yo kas, kraze pitit, because m te kite l bouyi twòp, but antouka, e mwen k pral manje afè mwen. Ou konprann? Yon bon ti sòs. Mezanmi, pa jije m. Se pa anpil lwil li ye, se bagay la. Se pat tomat lan. Ok, m pa t gen ragoud, pat tomat la ki fè tout lwil sa yo, ok. Nou wè chodyè sa, nou wè ki kiyè m sèvi avè l, yon kiyè bwa ki pa pè chalè. Orevwa koukous, m pral drese manje a pou m manje paske m se yon moun ki tèlman grangou, m pa gen tan pou m radote. Bye! M pa gen tan m pale anpil. Gade yon ti graten, byen bèl, byen gou. Men pitit chodyè isit se yon bagay ki pa pral pou boule, but ti graten an byen swa, tankou se yon ti diri ou ka manje san sòs wi. M renmen lè m fè diri avèk pwa, ou ka manje li san sòs. Ou konprann? Ou wè jan diri la pa kole nan kiyè la? Ou konprann? Ok, vwala, men kijan li fini, men kijan sa pase. M pa konn se sèl mwen k konsa, but diri avèk pwa vèt, mwen renmen lè l gen ti graten sou kote li. Jan w ap swiv la, m plen avèk graten. E timoun, lè w fin manje yon bon ti diri byen gra, byen grennen, byen gou, byen pike, se ji sa pou w bwè, pitit. Lè ji sa byen glase, madanm, se wech lele manman ba titit. Au revoir, done by moi. Se masisi a dwèt la ki te remèt ou yon bon ti diri byen grennen. Bye. Se t on reyèl plezi.